Medam, Mesye, bonjou, bonswa, byenveni sou Kanal Kreyòl. Nou kontan ansanm avè w jodi a nan lide pou nou prezante w ankò yon fwa dè Ayisyen k ap evolye aletranje, espesyalman nan Chili. Lafwa dènyè nou te prezante w yon atis ki pase de prezantasyon, ki se Ever Konpa 9. Jounen jodi a, nou vini pou nou prezante w yon jèn antreprenè k ap evolye nan yon domèn byen detèmine. Mwen pa poukò m sou plato a la, mwen gen avè m konfrè, konpatriyòt Mackenson Joseph ke nou fè pas la pou salye gran piblik la. Frè, jan konfrè Roudy di a, non pa m se Joseph Mackenson. Jodi a la se yon moman ki vrèman enpòtan pou nou, paske jan konfrè a di an, nou te prezante yon atis la ki te vrèman chofe kanal la. E jodi a la, nou ka di nou gen yon jèn antreprenè ki nan kay la la. E se yon reyèl plezi pou nou prezante atis sa a avèk pwodui li ki pote nan Chili, l ap vann ak tout jèn ti flanmè nan Chili, medam yo tou. M panse ke pwodui sa la ap enterese nou. Apre yon ti tan, nou mèt tann, paske jèn antreprenè sa a l ap vin sou plato a. M panse ke nou gen anpil koze n pral pale. Ann swiv pou n wè. Well, jan nou di l la konpatriyòt, nou pap pran tan. N ap prezante jèn antreprenè sa a. E tout flannè, tout flannèz, isit Chili, pran ti chèz ba w, nou pral prezante w Robens Dantan. N ap pran poz. Lamitye, ou chita la, w ap bwè yon vye dlo ki pa menm trete, ki pa menm gou nan bouch ou, ki ka plen w avèk mikwòb, bakteri, tout sa, e ki ka ba w vant fè mal. Jodi a, n ap prezante w Sensacional Agua Purificada. Se yon dlo de trè bòn kalite apwouve pa Seremi de Salud de Chile, ki lib de sodyòm, lib de kalsyòm, lib de kloro. Nou fè despatch yo nan tout rejyon metwopolitèn nan, 7 jou su 7. Pou plis enfòmasyon oubyen pou demann pa w, rele nan 96 96 13 52 oubyen 98 33 06 34. Sensacional Agua Purificada, somos la mejor calidad. Vivimos la calidad. Medam, mesye, nou tounen, jan nou te di l oparavan, nou gen ansanm avèk nou yon jèn antreprenè k ap evolye isit avèk nou nan Chili, e ki rele Robens Dantan, alyas JB 360. Nou kontan resevwa l sou Kanal Kreyòl. Mesye Robens Dantan, alyas JB, nou kontan resevwa l, nou di w byenveni. E di pou entènot yo, kiyès ki Robens Dantan e poukisa li alyas JB 360? E se yon plezi pou mwen pou mwen la avè nou. E mwen vle salye kanal la, mwen vle salye tout staff la nèt an jeneral k ap fè yon gwo travay nan vil Chili, ki ap pwomote tout jèn ayisyen ki vle reyalize yon bagay. E jounen jodi a se tou pa m. E sa fè m fyè pou mwen la. E Robens se yon jèn ayisyen ki ap evolye aktyèlman la nan peyi Chili. Joyby, Joyby a se yon sinon ki soti kot yon frè m, kot yon parenn mwen tou. Epi mwen, mwen ajoute B a dèyè l ki vin fè Joyby. E m mete 360. Epi m ap lanse sou biznis lan. Ak ki santiman ou ansanm avèk nou sou plato Kanal Kreyòl la? Ak ki santiman? Antanke yon jèn antreprenè oubyen èske se yon moun k ap travay nan Chili? Kouman evolisyon an ye Chili la? Bon, monchè pou byen di w frè m, m santi m alèz, m santi m kontan, m santi lakay mwen m ye, m wè pil frè m la ki gen yon bèl kanal konsa ki envite m. E se t ap yon erè de kote pa m si mwen pa t pase la jounen jodi a. Bon, mwen pase, sa fè m kontan anpil, mwen wè kanal la jan l kanpe, sa klere. Epi, oubyen tou jan bagay yo ye sou mache a la, bagay yo nòmal, bagay yo nòmal, pwodui yo ap byen mache, paske yo bon. E m konseye tout moun vin tcheke m epi pou wè sa m ap di w la. Ou gen pwodui w ap vann, men èske se sa sèlman w ap fè isit Chili oubyen ou gen lòt aktivite ankò? Pa sèlman pwodui m genyen, m gen travay mwen. M travay, m travay pa toudlo, m travay 3 toudlo. Pafwa m nan maten oubyen m nan apremidi oubyen m nan notche. E se konsa, lè m gen tan, m al fè livrezon, men lè m pa gen tan tou, ala m konn fè l tankou nan espas dimanch, samdi. Akoz de kwarantèn nan, kounye a pa gen legliz, nan dimanch pafwa m fè livrezon, men lè gen legliz m fè livrezon aprè legliz. E jodi a la, nou gen yon antreprenè ki vrèman enpòtan pou nou. jèn sa a ki rele Robens Daltan. E se yon plezi pou nou jodi a la pou nou poze jèn sa a kèk kesyon ki k ap itil pou flannè yo, ti medam yo ki renmen fè cheve yo bèl. M panse ke pwodui sa a Robens ap prezante a li enpòtan pou Robens a eksplike nou chak grenn pwodui sa yo paske m ap gade yo sou tab la la, li jije ke pou ta bay moun yon eksplikasyon sou pwodui yo. Non, se klè. La a, nou gen 360 Style. Sa se 360 Style ki se yon pomad. Ki se yon pomad ki rele 360. E jan n ap gade efè a nan tèt mwen la a, jan n ap wè l nan ekran an la tou, l ap fè efè a. Paske se yon pomad li ye, l ap fè efè a, l ap fè tèt ou bèl nòmal. Sa a nou gen Wave Fade la avèk tout yon krèm pou cheve a tou. Sa la tank ou vle tèt ou pi bèl, se tank ou achte, ou achte plis pwodui ki kapab fè tèt ou pi bèl. Sa se yon lòt pwodui ankò ki se yon wave, rele Wave Builder. La avèk tout yon chanpou, li gen yon krèm, men krèm nan m bliye l, li nan depo m. E se toujou menm bagay yo, menm efè yo, k ap fè tèt ou, pou chanje tèt ou. Ou menm ki vle chanje tèt ou, vle chanje stil nan tèt ou, ou kapab. Menm jan w ap gade pa m nan la, e menm jan nou gen pou wè l, nou gen pou n wè l nan tèt nèg, nan tèt ti mesye Kanal Kreyòl yo, trè byento. Ban nou yon ti zoom, e kameramann nan bay tèt mwen ti zoom. Moun yo wè, paske n ap gade l nan TV a la. M pa wè diferans lan non. Ya, bon, se jan n wè l la. Epi la nou gen yon bwòs tèt. Epi nou gen yon dwam. La tout sa yo se pwodui pou fè P. Diddy. Anpil moun ka tann tande e konn tande pawòl, konn tande pale de P. Diddy. A depi Ayiti, depi w Ayiti ou tande P. Diddy ou gentan konn ki mouvman li ye. Sa vle di la se pomad la, se bwòs tèt la epi se duwag la. Ou aplike pomad, ou bwose tèt, epi duwag. Epi se tann, se tann rezilta w ap gen. JB 360, M wè sou pwodui yo, li make Douk. E m konnen Douk se yon pèmanan. Ki diferans ki genyen ant pwodui sa avèk pèmanan Douk la? Èske se menm pwodui a oubyen èske gen yon diferans? Bon, Douk la, diferans li genyen, lè w aplike douk la, douk la se tankou yon pèmanant li ye, li vin fè cheve a yon jan swa. Men sa tou, li make douk, men sa se yon pomad, li gen yon lòt efè li fè li menm. Li fè cheve a woule pou fè pididi a, pou fè tankou stil ou wè cheve m ye a. Se pou sa. Men avèk douk la ou kapab fè l tou, men avèk douk la li pap menm jan avè sa. Sa l ap parèt pi bèl, l ap klere, men avèk douk la li pap menm jan. Mwen menm tèt grenn avèk yon chilyen cheve siwo k ap itilize sa, ki diferans? Èske sa aplike sèlman pou cheve grenn yo, pou l vin tankou tèt ou oubyen jan m wè l nan ekran la, oubyen èske si yon chilyen ta vle mete l ki deja gen cheve siwo, kouman efè a ap fèt? E Etazini m wè gen anpil nèg, gen anpil ameriken nèg cheve siwo sa yo menm ki itilize l. Genyen ki itilize l, yo vin yo jwenn yon efè, men genyen ki itilize l tou tankou cheve a plonje desann swa. Li plonje desann swa nèt pase li pa fèt pou cheve moun ki fen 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 fen. W ap, li fèt pou tankou stil cheve nou menm ayisyen, cheve krepi. Epi gen kolonbyen k achte nan men m tou, m gen dominiken, m gen venezyelyen, m gen tout moun sa yo. Men tankou gen ki gen cheve yon ti jan fen wi. Ou nou konn wè cheve kolonbyen yo kòman yo ye yo bèl, yo menm yo kapab fè l. Men tankou sa ki gen cheve pay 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 fen fen yo, yo pa kapab. Kesyon m gen pou ou, èske konbyen tan yon moun ka pran lè yo ap itilize pwodui sa menm pou jwenn efè l bezwen an? Pa egzanp, pou l jwenn yon ti feeling, paske m ap gade nan kamera la, tèt ou, jan moun yo ap gade a, sa se tèt misye n ap gade la. E sa fè m te fè l bese pou n te ka wè se menm bagay la. Men konbyen tan pran sa pran pou moun yo jwenn yon efè nan cheve a ak pwodui sa? Bon, se yon bagay ki trè senp. M raple m lè m te, m kon lè m te, lè m te fenk poste, gen moun ki konn ap di e pa vre, e pa cheve m, se lè m rive devan yo epi yo di m o e pa e te vre. Men se yon bagay ou kapab jwenn li rezilta a sou yon semèn. Men lè m di w yon semèn nan, se pa tankou w ap jwenn li tankou sa. W ap jwenn tras yo ap fèt nan tèt ou, y ap degaye. Paske pou tras yo antre an lòd, jan w ap gad pa m nan, w ap bezwen, w ap bezwen yon mwa, 2 mwa, konn kout ras yo antre an òd pou wè yo vin kontre, byen kontre. Paske lè ou fenk soti, w ap jwenn yo degaye nan tèt ou, y ap degaye, y ap degaye, pou tout nèt vin antre, vin kontre, vin pran fòm yo. E sa k pral bay fòm nan, se pomad la, aplike pomad la, toujou pase ti pomad ou, epi lè w gen tan, ou mete douwag la, tankou lè w gen tan, ou mete douwag la, ou fin bwose, avan tou ou fin bwose tèt ou, lè w fin pase pomad la, ou bwose tèt ou, epi aprè sa ou mete douwag la k ap toufe cheve a, k ap bon pou li, tankou mwen, lè m t ap kòmanse, m pa t vrèman gen tan, m kwè m te nan Talbé, m t ap travay nan aprèmidi, lè m antre lakay mwen a 11 è, rive m rive lakay mwen, 11 è edmi, m antre, epi m fè 30 minit, 30 minit nan banyo, madanm mwen te konn gen pwoblèm avè m. Ou bay bon fòm wi. Wi, paske mwen m te konn sa m te bezwen, m te konn sa m te bezwen, se yon mouvman mwen te renmen, pou byen di nou, se gwo cheve m te genyen, m te vin koupe l pou mwen, pou m fè bididi. Mwen m fè 30 minit, m pase pomad mwen, m byen bwose tèt mwen, epi aprè sa m mete douwag. Epi nan yon semèn m gentan jwenn bèl tras nan tèt mwen, pil bèl tras nan men moun m te konn ap achte a. Lè m di moun nan men m fenk, men kòman m kòmanse, men kòman moun nan di m e pa vre. M te konn fè mouvman deja, men se pa vre, se jis m pa t gen pili nan tèt mwen, se gwo cheve m te gen. Lè m di m te gen gwo cheve, li pa kwè m. Men, li pa t kwè m, men mwen m te ret nan mwen menm, m te konn sa m t ap, m konn sa m t ap fè a, epi jounen jodi a men rezilta m. Apre efè sa, ou di ke ou konn fin travay Talde a, jan moun yo ap di an, moun ki pa konn sa k Talde an, se aprè midi, e ou di ke ou itilize pomad la, ou met dwag la. Èske ou dòmi avè l? Paske lè w travay Talde isi, e nenpòt 11 è, minwi ou antre lakay ou. Èske yon moun ka dòmi ak dwag sa nan tèt li? Bon, li enpòtan anpil pou dòmi avè l tankou tank tèt la toufe, efè a fèt pi rapid. Tankou m gen kliyan, m gen kliyan efè nan tèt yo fèt depi sou semèn. M gen nèg ki fè piki pa yo a pi rapid pase pa m nan. Kliyan ki kliyan ke m vann, lè m al vann tèt nèg yo, lè m al vann nèg yo, m wè tèt yo m sezi. Mwen paske m gen yon nèg m te vann, m fin vann misye, nan jodi, nan demen si misye voye foto tèt li montre m, foto tèt li montre m, m sezi. Li pa pran tan menm. Li pa pran tan, sa va depan de jan w ap itilize l la. Misye a, ou ta di gen sou yon semèn, lè misye voye foto tèt li ban mwen ankò m sezi. Paske misye di m li travay li te ba l aksè, li konn travay ak tout dwòg la nan tèt li paske pomad la depi dwòg pomad la nan tèt ou epi dwòg la menm nan li kenbe cheve a, efè a fèt pi rapid. Kòman ou menm ou wè ke pwodui a rive sou kliyan yo? Èske yo apresye l? Èske pa gen reklamasyon ki fèt pou paske pwodui a pa efikas? Kòman l rive sou moun yo? Pa si ta gen reklamasyon tou, nou pap jije w paske nou konnen se pa ou menm ki fè l. Men kòman l rive sou kliyan yo? Èske yo satisfè oubyen èske gen reklamasyon? Moun nan gen dwa mal itilize l tou, li fè reklamasyon. Èske kijan w, ki kòman feedback la ye? Feedback la bon anpil. Paske mwen m konn gen kliyan k ap ekri m, k ap voye mesaj ban mwen, k ap di m yo, m felisite w menn, pwodui a vrèman bon. M renmen l e m sèvi avè l, m wè sa l ban mwen, m wè efè a, m wè travay la. Bon nèg yo, nèg yo vrèman kontan pou pwodui a. Ok, men ou di m nèg yo, èske se ekskli ou ekskli medam yo? M konn gen fi k ekri m, se pou mari yo. Konn mari yo, yo pa bezwen chanje tèt mari yo epi yo achte l nan men m. Ki garanti w ap ban mwen, mwen menm, si m sèvi ansanm avè l, ke cheve m ap chanje? Ah, paske tout moun wè la m se yon cheve grennen. Bon, m ap voye w al eseye l, e m ap ba w yon semèn, nan yon semèn ou sipoze wè efè gentan fèt nan tèt ou. E m ap voye w al eseye, m ap voye w al eseye 360 lan. 360 lan, si m mete 360 lan nan Djebi, paske pomad sa se yon pomad ke m renmen anpil. Se yon pomad ke m renmen anpil, se yon pomad ki vrèman bon. Menm Ozetazini m wè nèg k ap fè bididi, nèg yo klase pomad sa kòm best pomad. Nou gen gam pwodui an la, men èske li obligatwa pou yon moun sèvi a tout gam nan oubyen ou ka sèvi avèk yon pomad sèlman oubyen krèm, kòman sa ye? Li pa yon obligasyon pou ta gen tout gam nan. Paske tout gam nan se bididi a k pral mande w li. Se ou menm ki pral santi feeling bididi w. Au fur et à mesure. Alèz. E ou pral santi feeling nan, ou pral di a, bon m eseye sa, bon m eseye sa. Mwen si m genyen yo, m sèvi yo, se paske mwen vin wè tèt mwen bèl. M wè tèt mwen bèl e m ap wè tèt anpil lòt etranje. M di a fò m ta gen, fò m ta kab nan nivo nèg sa yo. Ok. Ou pran kon challenge. Wi, m di fò m ta kab nan nivo nèg sa yo. Kwa mwen m achte, m achte lòt, m achte lòt pwodui epi mwen m sèvi avè l, m wè efè l, lè m wè efè l, mwen m mete l sou mache a. Tankou m gen yon kliyan, m gen yon kliyan m Misye gen yon bèl piti nan tèt, yon bèl piti nan tèt li tou. Misye te ekri m, misye m te poste yon foto, misye te ekri m, misye di m, yow, m wè w, m wè w, m wè w depase e yon patnè ki rele, misye rele Jeezy, misye rele Jeezy 360. Misye di m wè w depase Jeezy 360 wi menn. Yow, sa fè m plezi. Sa fè m plezi si m wè misye ka konpare m avèk nèg sa, paske nèg sa se yon nèg mwen m ap swiv anpil sou entènèt la, misye gen yon bèl piti nan tèt li, se yon ameriken, misye gen yon bèl piti nan tèt li e lè misye mete m nan e konpare m avèk nèg sa m konnen an, oh m di m nan wout. Mwen, pou mwen, mwen poko nan pwen misye, e lè misye mete m nan e konpare m avè l, m di a m nan wout. Nan ki nivo w ye? E nan ki nivo objektif lan ou vle rive l? Èske w gen magazen deja? Èske w gen yon boutik? Oubyen èske se lakay ou ou fè livrezon? A ki nivo w ye e a ki nivo w vle rive? M reponn a kesyon sa a, m kapab di mwen, aktyèlman la mwen m ka di, m ka met tèt mwen a 20 pousan. A 20 pousan. Ki fè m kapab di a 20 pousan? Si nou pran nan yon echèl de 100 ou a 20? M a 20 pousan. Ou ba anpil wi. M ba anpil. Kòman sa ye? E kòman ou vize pwogrese? E pwogresyon se travay li ye. Se travay li ye, se sa m ap fè, sa m ap fè, sa m ap antre, epi mwen menm pou mwen fè, pou mwen di, men ki kote m te vle rive, men sa m antre a la, men ki kote l kapab mennen m, men ki kote l ap mete m, paske ba yo se yon echèl li ye, se mache m ap mache, e fò m rive kote m bezwen rive a. Ki fè m kapab di m a 20? Paske aktyèlman la, se nan metwo, nan tren, alò, m ap fè livrezon. Mwen fè tout jounen m ap fè livrezon, mwen soti depi a 8 è, 8 è di maten, m ap rantre a 9 è di swa. Mwen, pou m santi m alèz, se pou m ta wè ke mwen gen, tankou nan tout rejyon nan Chili, pou m ta wè m gen biznis lan enplante. Se tankou moun pa bezwen ap rele m isi, pafwa kliyan konn di m ba l manti. E pa fòt mwen. Brother, m konn gen nèg pandan m nan tren la, nèg sa ap rele m di m tèl kote, nèg sa ap rele m di m tèl kote. Pafwa m konfonn. M konn kouri al la. Lè pou m tounen lòt kote a, nèg la di, oh ban m manti m la, m ap tann bagay. Se pa fòt mwen, men pafwa tou kliyan an tou konn ban m, li konn ban m manti. M konn di kliyan an prèske rive. Li gentan deplase paske mwen nan tren li pa koute anvan w. Yo, li di m wi, li pase epi nèg la lakay li, lè m rive, m rive, e mwen m kanpe m ap tann li. Pafwa tou m konn deplase paske m konn lwen, m konn menm di kliyan m prèske rive jis paske m konnen mwen m nan tren, m konnen si m gen yon kote m ap rive nan 10 minit oubyen 8 minit, e m gentan konnen si w ap soti lakay ou w ap pran 10 minit kanmenm. Kounye a epi m gentan rele w, ou di m oke, epi lè m rive kote a, lè m rele w, epi se kounye a w ap deplase lakay ou. M konn pa rete. Bon. M pa rete m ale. M byen kontan w ap eksplike tout pakou sa yo, men kòman pwomosyon an fèt? Èske ou gen yon platfòm sou rezo sosyal la ke ou fè pwomosyon pou pwodui sa yo? Oubyen ke se zanmi k ap fè pwomosyon pou ou, k ap di, a, m gen yon zanmi la k ap vann tèl pwodui la, li fè cheve sesi, li fè sela, ou konprann? Men eksplike moun yo kòman ou fè pwomosyon pou pwodui sa e pou moun ki bezwen l lan tou ka fè rechèch lan. Ya. Monchè kòman m te fè l, se yon zanmi m, se yon zanmi m ki te di m, m te di zanmi an men kisa m anvi fè menn, kounye a misye te di m, yow, misye di m wi e nan mouvman m ye, misye di m men kòman pou fè l, al sou Marketplace epi poste l, poste tèt ou bagay sa ou fè sa w fè a. Vrèman vre m al sou Marketplace m poste. Lè m poste li brother kliyan anvayi m. Kliyan anvayi m poko gen pwodui nan men m. Kounya m vin ap ba kliyan an manti. Kounya m ap vin ap pran kontak kliyan. Lè m resi debouye m patnè m jwenn pwodui a menn. Epi m ekri kliyan, yo wa di nèg yo e sa yo t ap tann tèlman yo te swaf li. Gen nèg ki konn ap ekri m yo di e 360 ou genyen menn? Kounya m di wi. Epi nèg yo di, yo, m ap tann ou tèl kote. Nèg yo konn kite m san souf paske gen anpil nèg ki konn pwodui sa ki renmen l anpil, 360 lan menm. Li bon anpil, li bon anpil. Bon, m kwè pwodui sa, mwen menm m ka di w, se yon pwodui anpil flannè Ayiti konn 365 stil la. Pou m byen di nou, epòk P Diddy t ap mennen bèl cheve, ou konprann, pwodui sa li te fè la une Ayiti. Yon moun ki pa konn pwodui sa konnen ke ou pa t flannè Ayiti. Men pou lòt sa yo, mwen menm chanpou sa, eksplike moun yo menm efè l apre lè moun nan fin itilize 365 stil la. E ban m di w, e P Diddy a gon lòt gen anpil bagay, gen anpil bagay, e tankou wè chanpou sa, Tankou gen nèg kap fèl, lè yo fèl yo gen 2 bwòs tèt. 2 bwòs tèt la, youn pou yap lave, yap lave tèt la, y ap bwose l, epi yo gen youn ki pa mouye, pou y ap pase pomad la, pou yo bwose tèt yo. Donk, pou chanpou sa, se yon chanpou, lè w pase l nan tèt ou, li fre! Ou konprann? Ou santi tèt ou fre! Epi li gen yon krèm tou, lè w fin aplike chanpou an, ou fin lave tèt ou, epi aprè sa ou seche tèt la, epi ou pase krèm nan. Lè w fin pase krèm nan, ou pase wave la, epi ou bwose l, lè w fin bwose l, epi ou mete dlo a ou pral dòmi leswa, ou met dlo a ou lakay ou pa fè anyen, ou bezwen tèt ou bèl, ou bezwen fè bèl pididi, ou toufe tèt la, paske se tank tèt la toufe, se tank li pi bèl. Yeah. Ebyen, mwen di konsa ke moun k ap gade kanal Kreyòl yo la, nou gen pwodui nan men nou. E m ta toujou swete tou e jèn yo, m panse ke se nou menm ki pou ankouraje jèn parèy nou. Mwen menm, m p ap ba nou manti, si nou itilize pwodui sa, l ap itil nou anpil. Paske gen anpil nèg m wè se ti pèmanant y ap met nan tèt yo ki fè yo parèt fanm. Men, lè w gen pwodui sa nan tèt ou, w ap gade tèt mesye sa. Franchman, m p ap ba nou manti, pa gen manti nan sa. Pwodui a bon, e cheve m, si m te konnen l avan, e m panse ke reyalizatè a tou, gen pou l montre nou foto jan cheve misye te ye. E m ta swete reyalizatè a fè sa. E Roody, si w gen yon kesyon pou poze Robens, poze l. E mwen estime ke majorite kliyan w genyen yo se jèn. Men èske w pa konn jwenn mwen jèn oubyen moun ki an aj avanse ki mande w pwodui sa a? Wi, pafwa. Paske gen de nèg ki nan laj avanse ki ta renmen jèn menm jan avèk mwen, kwa. Yeah. Anpil. Anpil pafwa yon nèg konnen li konn ekri m epi lè m al livre nèg la, epi lè m parèt mwen se yon nèg ki nan karantèn, men se jis yon nèg ki te konn fè bagay la deja, ki renmen l, ki di l pa renmen gwo cheve e li wè jan efè a fèt nan tèt mwen, l achte l. M raple m gon kliyan ki t achte nan men m, se yon, mwen m ka di lè m parèt m wè misye, misye pran nenpòt 2 nan men m lè sa. Li pran dlo a ankò tou, dlo a ba men li. Se yon bèl bagay, nèg yo konn mete l pou yo fè ti jènjan yo, tout bagay. E epi lè misye voye foto tèt li montre m, m sezi. E nèg sa k tache la se yon moun legliz li te ye. Apèn nèg la, li ka nan yon karantèn, se yon moun legliz. Epi li travay, li aplike tout sa m di l yo, epi li voye foto tèt li montre m. Li di, lè l ap pale avè m, se kon si nèg la ap pale avè w, ou pa ka pa ri. Konprann? Li pa t, li, madanm li pa t kwè, li rele m sou apèl videyo. Li fè m montre madanm li tèt li, madanm li sezi. E m gade efè a tèt misye, sa fè m plezi. Si yon flannè Chili ta vle jwenn pwodui Wave pou fè pi didi nan tèt yo, y ap kontakte kiyès, ki kote, sou ki nimewo? Li gen dwa ale sou Facebook, e sou Marketplace sou Facebook, li make Wave. Lè li make Wave l ap wè m. Li make Wave 360, l ap wè pwodui a paske m gen anpil piblikasyon. Epi li gen dwa, oubyen si yon moun bezwen nou gen dwa kontakte m nan 9 36 45 44 26. Redi l ankò. 9 36 45 44 26. Kontakte m mwen menm, kontakte Robens Dantan alyas Jay. 360 lan, se pa rapò a pwodui a? Pa rapò a pwodui a sèlman, pwodui a bon anpil. M tande non sa site anpil 360, men èske se pwodui kòman m te ka di de baz PDD a? Wè. Se li menm? Ya, paske si w monte sou YouTube, ou make 360 wave, w ap prèske wè pil nèg se 360 wave yo rele tèt yo, 360, 360. Ok. Ah bon. Ok. Men ki garanti ou bay kliyan yo lè yo ap sèvi ak pwodui a? Paske kanmenm si m ap achte yon pwodui, m ap mande w ki garanti m genyen. E bon, garanti w genyen an, se achte pwodui a, achte tout sa ke m ap vann ak ki mache a pwodui a, se pomad la, se douwag la, se bwòs tèt la, epi tann rezilta w, e sa garanti a pa gen anyen ankò non, pa gen manti ladann non. E il suffit ke kliyan an aplike l a la lèt. Aplike l a la lèt, jan m ba ou l la, w sipoze aplike l konsa. Dabò ok, m pral bay tèt mwen kòm egzanp, apre de twa semèn, e pou m montre piblik la, e si w ap bay manti ou pa. Oh bon, sa, se ap yon fyète pou mwen, e m ap ba ou l. M ap ba ou, m ap ba ou, m ap ba w li. M ap ba w douwag la, m ap ba w pomad la, men m pa ka ba w bwòs. M pa ka ba w bwòs. Sa vle di m ap di w al aplike, e lè w fin aplike, apre yon mwa, bon pa menm yon mwa non, sou yon semèn ou mèt voye foto tèt ou montre m. Apre sa n ap refè yon lòt emisyon, m ap vin la. Pou prezante. M ap vin la avè w. Epi w ap pale de tèt ou. W ap pale de pomad la. Talè a mwen, se 3 pwodui sa yo ou mande pou moun yo aplike avan. M panse ke rès sa yo, se apre lè tèt la fin kòmanse jwenn feeling y ap chèche a, pou yo itilize sa paske se biznis w ap fè. M panse ke sa se modpas lan, 3 pwodui sa yo se pomad lan, douwag lan, avèk bwòs la. Pwodui sa yo, kilè y ap kapab itilize l moun ki vle anbeli tèt la? E pwodui sa yo, ki fè m mete yo an dènye, se koz gen anpil nèg depi yo gentan fin jwenn sa y ap chache a nan sa a, yo gentan pa bezwen ale pi lwen. Tankou gen nèg tou, li gentan jwenn sa l ap chache a, li wè tèt la bèl, li di a, baz fò tèt mwen tankou pa w la. Li mande lòt bagay, èske m pa gen lòt bagay, èske m pa gen lòt bagay espesyal mwen mwen sèvi. Konnen mwen biznis m ap fè, m pa ka kache kliyan an. M di kliyan mwen, men kisa m gen ankò ki vrèman bon. Li dwa di a fè kòmand lan pou mwen. Li dwa di a, li vann chè wi. M tou voye pri a ba ou, men konbyen l vann, men konbyen m kapab vann li. Konprann? Tankou mwen se avèk sa m kòmanse. Sa bon anpil. Sa m te dwa gen 4 ladann lakay mwen. Depi m poko resevwa kòmand mwen, yon kliyan dwa ekri m, m di a m pa gen pwodui non. Ya, san manti sa bon. Mwen menm, epòk lè ke m te jèn ti gason, m te nan pididi, m te konn sa, 360 stil la. Sa vrèman bon. Men, m felisite w e m panse ke Roody, antreprenè a ba w yon defi yon semèn, pase tès la se ou menm, se ou k laboratwa a pou moun k ap gade Kanal Kreyòl yo, pou pwouve moun yo ke ki kantite pwodui mesye sa ap vann. Egal, non sèlman yon kliyan, e m pral vini kobay tou. M pral vin kobay, egal yo pral itilize m pou montre kliyan yo apa de jèn antreprenè la, jan tèt li ye a la, ke m wè, e m pral swiv kòman pa m nan ap ye mwen menm. Donk, e si w ta gen yon dènye mo pou di ak kliyan w, ak fanatik, ak moun ki bezwen pwodui a, kisa l t ap ye? Bon, se ap Mèsi, se yon remèsiman l ap ye avèk tout kliyan m yo, paske m gen anpil nèg lè m al vann yo, yo menm ankò yo ankouraje m, yo ankouraje m nan sa m ap fè a, e sa fè m vrèman plezi, men menm lè m ta anvi dekouraje poutèt nèg yo m pa ka dekouraje menm. Paske pafwa, pakou a konn anpil, pakou a konn anpil. Jan w wè m di w la, m di m ap soti a 8 è, madanm mwen ap di w ret manje non, m di non m ap vin talè, madanm mwen di w ap vin talè epi w ap tounen a 8 è diswa ankò. E vrèman mwen pa gen tan soti, m antre a 8 è diswa. Pase gen anpil kliyan nan vil la, e nèg yo sipòte m, nèg yo sipòte m. Ba yè m al vann yon kliyan Puente Alto, ki vrèman lwen. Bon lè m rive, misye pale avè m, misye pale avè m, misye di m yo, respè menn, sa w fè a menn, li vrèman bon menn. Kon misye mande m konbyen tan m gen Chili, misye di m konbyen tan l genyen, nou pale, e misye di m toujou kenbe la. Konsa tou gen kliyan m pral al vann ki tèlman lwen menn, nèg yo di m panse w pa t ap vin la menn, nèg yo konn menm ban m yon ti bagay anplis. Yo di m mete sa nan pòch ou. Yo, non respè pou nèg sa yo, respè pou nèg yo. Appel à tout flanneur, à toute flâneuse, depi w bezwen cheve w pi didi, kontakte Robens Dantan alyas JB 360 epi afè w ap regle. Trè pwochènman, m ap vin a tèt mwen kòm prèv. Mèsi anpil paske nou t ap swiv. Se te Kanal Kreyòl. Trè byento pou yon lòt emisyon. Mackenson, remèsye piblik la. Avan m remèsye piblik la, m gen yon dènye kesyon pou m poze Robens. Robens, èske yon moun k ap djed, pwodui sa pa fèt pou li menm menm? Bon, sa m pa ka di w li paske mwen m pa janm aplike l nan gwo cheve. Tankou gen nèg ki gen gwo cheve ki mande achte l, m di yo sa. Yo di a yo konn sèvi avè l deja. Yo still achte l, men mwen m pa konn efè l nan gwo cheve. Ok. Ebyen, se la n ap kanpe e n ap di tout moun k ap gade Kanal Kreyòl yo yon gran mèsi. E yon mèsi avèk Roody Robens ki vini antank yon jèn k ap fè efò sa a, paske anpil moun ap pale Chili mal, men konsa tou gen anpil jèn k ap panse, e sa m ta toujou prete atansyon a chak moun. Ki andeyò de Chili, ke y ap kritike Chili, men jèn yo, yo p ap jwe. Malgre peyi nou pa ofri nou jan de bagay sa, mwen panse ke jèn yo, yo gen vizyon, yo gen rèv, men kreye opòtinite a. E m ap mande nèg k ap jere peyi Dayiti yo, pran sa kòm egzanp, nou wè nou p ap fè peyi. Konprann? N ap regle afè nou, men e pa peyi n ap fè. Se sa wi. E pou m fè swit a sa Mackenson di a, e m vrèman renmen pawòl misye yo, paske vrèman vre, peyi Chili m wè anpil moun ap kritike l, yo, sa se yon bagay menn si m ta opòtinite mwen gen nan peyi sa, yo, menm lè m panse menm lè m ta fè, menm lè m ta rive avèk 70 an nan peyi m, m panse m p ap janm jwenn li. Ou fin pale. M p ap janm jwenn li koz pase patnè m kote m soti menn. Avèk kote m ye jounen jodi a, yo se yon gras, m pa janm sispann di Bondye mèsi menn, m pa janm sispann di Bondye mèsi menn, e jounen jodi a menn, biznis la ap mache menn, li mache jan pou l mache patnè m, m join pou m mete m avèk 20 pousan patnè m, m konnen yon lè m ap rive avèk 100 pousan. Frape pi. Bon, e m ap salye, m ap remèsye nou mesye ki te fè pa de mwen pou m te la jounen jodi a, e pou bèl, pou bèl estrateji sa ke nou pèmèt, ke nou mete sou pye pou nou ede avansman jèn nan peyi Chili, yo li vrèman bon mesye 100 pou 100. E mwen kanpe dèyè nou. Respekte brother. On lòt emisyon.